Ase souvan, mwen jwenn de moun ki ap kontakte mwen, y ap di mwen ke yo ta renmen redwi kou transpò yo, paske lè y achte pwodui an, ou konn jwenn bon deal efektivman sou Alibaba, men lè y ap fè pwodui yo vini, toujou gen difikilte, e kòmsi transpò a vin yon ti jan koute yo twòp, epi yo vin wè ke yo pa ka fè pwofi ke yo ta vle fè avè l, ok. Donk, gen moun menm ki konn menm oze achte pwodui an, epi yo pa menm konnen kòman transpò, dwàn, tout bagay sa yo fonksyone, epi se lè yo rive o bout di mi, yo konn di o bout di mi yo konnen vrè mason, epi yo vin wè yo pa t mason vre. Ok, epi kounye a la, pwoblèm, sètèn fwa, se pèt total, pèt total. E, kisa m ap di nou? Lè w ap achte, kèlkeswa peyi a, patikilyèman an Chin, toujou fè an sòt ke ou gen kontak avèk yon freight forwarder, sa vle di konpayi m nan ka ede w nan sans sa a tou, ki pou di w men konbyen kòb transpò a ka koute w pou pwodui sa. Ok, trè enpòtan. Paske ou gen dwa pa gen yon ide egzak, men omwen w ap gen yon ide apwoksimativ nan tèt ou, e ou p ap twò depeyize. Ok, sa trè enpòtan. E non sèlman transpò, men dwàn nan tou. Wè kòman si w ka jwenn yon broker ki pou ta kòm ba w yon ide tou. Ok, de kòman dwàn nan fonksyone. Paske lè pwodui an vini, ou pral gen pou dedwane, sitou si w ap fè pwodui an vini nan bato, ou ap fè gran, gran volim, gran kantite. Si w ap fè bagay yo vini nan DHL, nan bagay sa yo, ok, sa gen dwa pa, w ap toujou peye dwàn wi, men e kòmsi li pa menm jan avèk si w ap fè pwodui vini nan bato oubyen w ap fè pwodui vini nan sa yo rele air cargo. Ok. Kounye a, ban m pale enpe de diferan chwa ke w gen, opsyon w gen devan w lè w ap fè transpò yon machandiz, pa egzanp, sot Lachin pou rive kèlkeswa peyi a, pa egzanp. E ban m pale de Chili oubyen Ayiti. Si w pran yon pwodui, premye bagay ou genyen, ou gen 2 vwa. Vwa ayeryèn, vwa maritim. Ou ka fè l vini pa bato, ou ka fè l vini pa avyon. Lè w ap fè l vini pa bato, kounye an la, se yon kesyon de mèt kib, cubic meter. Ameriken rele sa cubic meter oubyen yo konn ba l non, yo rele CBM. CBM. Ok? E, wè, lè w kontakte yon freight forwarder, y ap di w sa, se konbyen mèt kib machandiz ou genyen? Ok, oubyen se konbyen kilogram? Kilogram yo plis itilize sa pou transpò pa avyon. Epi lè e pa bato, yo plis itilize volim olye yo pale de pwa, yo pale de mèt kib. Ok? Donk, depi nan bato ou ye, gen bato yo konn itilize kilogram tou. Ok? Sitou, pa egzanp, moun k ap voye pwodui Etazini byen rapid, nan bato, ok, yo konn itilize, yo konn chaje moun yo pa kilogram. Men an prensip, bato se mèt kib, avyon se kilo. Ok? Donk, mèt kib lan, 1 mèt de longè, 1 mèt de lajè, 1 mèt de wotè. E sa k mèt kib la, si w pa t konnen. Ok? Lè w pran bwat la, ou fè 1 mèt longè, 1 mèt lajè, 1 mèt wotè, ok, oubyen epesè, epi w vin jwenn sa yo rele mèt kib la. Donk, 1 mèt kib machandiz, ou gen bon ti kou machandiz nan men, by the way, ok? So, la kounye an la, lè w ap fè bato, ou gen 2 opsyon ou gen. Ou gen sa yo rele FCL, gen sa yo rele LCL. Ban m di w an kreyòl. Gen sa yo rele FCL, gen sa yo rele LCL. FCL lan vle di Full Container Load. Tande byen sa m ap di w la. Full Container Load. Tandi ke LCL lan vle di Less Than Container Load. An kreyòl sa sa vle di, FCL lan vle di tout kontenè a se pou ou. Ke se yon 20 pye, ke se yon 40 pye, oubyen yon 40 HQ, tout kontenè a e machandiz pou ou ki ladan l, tout se machandiz ou. Sa vle di full container. Kontenè a full. Tout machandiz yo se pou ou yo ye. Ok, se ou menm, sa vle di kontenè a e pou ou li ye. Lè m di kontenè a pou ou, se machandiz ki anndan kontenè a. Kontenè a pa janm pou ou. Ok, donk, lè w fin pran, yo pa tou ba w kontenè a. W ap retounen kontenè a, w ap debake machandiz anndan kontenè a, ou remèt liy maritim nan kontenè l. Ok? Donk, men machandiz, tout machandiz yo anndan kontenè a, yo full e pou ou yo. Epi LCL lan vle di ke ou gon pati nan machandiz yo. Sa vle di ke ou pa gon kontenè, ou gen dwa se 1 mèt kib ou genyen, ou gen dwa se 2 mèt kib ou genyen, ou gen dwa se 15 mèt kib ou genyen, eksetera. Men, tout kontenè a, tout machandiz ki anndan kontenè a pa pou ou, yo konsolide yo avèk machandiz lòt moun. Ok? Men menm k ap pale avè w la, konpayi m nan ofri toulède sèvis sa yo. E si ou vle rale yon kontenè pou kò w, n ap ede w. Sitou ou pa gen ase machandiz pou rale yon kontenè, n ap konsolide avèk machandiz lòt moun, epi w ap pran machandiz yo, nou tou dedwane pou ou, patikilyèman Ayiti, e menm Chili tou. nou te 2 ane pou epi w al dèyè machin. Etazini, Kanada, nou tou fè sa tou. Epi nou vin Ayiti, w al pran l nan depo nou, men lòt kote yo, nou ka livre w dirèkteman nan adrès ke w ba nou an, san pwoblèm. Ok? Donk, si w ta renmen plis detay, ou ka just antre an kontak ansanm avè m oubyen antre an kontak avèk anplwaye mwen, n ap ba w plis detay nan sans sa. Lòt opsyon ki gen devan w, men pou m fini avèk pati bato a, bato a li menm li pran tan. Depi w ap pale de bato, ou la pou 2 mwa, 1 mwa edmi, 2 mwa, 2 mwa edmi. Alèz. Depi w ap pale de bato. Lè m ap pale de transpò a, ok? Paske transpò bato konn pran 35 jou, 45 jou, e 60 jou, 50, 60 jou alèz. Ok? M ta di 1 mwa, 2 mwa. M ap mete l konsa, 1 mwa, 2 mwa. Ok? Sa a se bato. Tan pou yo fè machandiz lan pa ladan, silvouplè. Sa m di w la a, se lè w remèt liy maritim nan kontenè a, epi pou kontenè a soti kite kote y ap soti an Chin nan, epi pou l rive jwenn ou nan Amerik lan, ke w Ayiti, ke w Etazini, ke w Kanada, eksetera, pou l rive jwenn ou, l ap pran kantite tan sa. Ok? Donk, kounye a la, tan pou yo dedwane l, machandiz lan vin nan depo, eksetera, ou ka met yon lòt, ou ka met yon semèn sou li ankò. Ok? Donk, tan pou yo fabrike machandiz lan Chin depann de faktè. Gen faktè ki konn gen machandiz lan sou plas, nan yon semèn li ba ou l. Genyen se 2 semèn, genyen se 4 semèn, genyen se 6 semèn pou l ba w machandiz lan, ok? Tou depan. Avyon an li menm, se yon lòt bagay. Avyon an gen express, gen air express epi gen air cargo. Ki diferans ki gen ant 2 a? Express lan li menm se yon bagay 3 a 5 jou machandiz ou nan men w. Lè yo pale de DHL, UPS, FedEx, TNT, e tout konpayi sa yo, se express ke yo ye. Ou jwenn machandiz yo rapid. Men an deyò de express lan, gen sa yo rele air cargo. Air cargo an, sa vle di nèg ki gen de liy ayeryèn, yo konsolide machandiz, yo voye machandiz, yo pran, yo fret, yo pran avyon, yo konsolide tout machandiz, yo mete nan avyon epi voye ale nan peyi a. Epi lè l rive kounye a la, UPS gen dwa pote l oubyen nenpòt lòt konpayi gen dwa pote li. Ok, pa egzanp Chili, ou gen Chili Express, ou ka gen yon seri de lòt konpayi ki pote l pou ou, pa gen pwoblèm. Ok, men se yon avyon ki pote l. E dabitid, avyon sa yo pran plis tan. Express lan, machandiz lan ou jwenn nan mwens ke yon semèn, tandi ke lè se air cargo, l ap pran anviwon 2 semèn. Sètèn fwa menm 3 semèn. Ok? Nan ba la. Men dabitid, se 10 a 15 jou air cargo pran. Ok? Donk, kiyès nan tout sa yo ki pi bon pou ou? Li vrèman depann de pwodui ke w ap pote a, e li depann tou de tan ou gen devan w, epi de jan ou prepare biznis ou. Men an tèm de kou, sa k pi bon pou ou an se bato. E full container load, FCL. Ou rale container, tout container yo pou ou, m garanti w ap gen kou transpò ki pi ba a. Men si w ap chèche rapidite ki ou bezwen bagay rapid, Express lan li ke ou ta itilize. Men pa kont, grenn konpwomi m panse yon nèg ka fè se air cargo. Si w ap jere kou, men an menm tan tou ou pa vle tann 2 mwa pou jwenn yon machandiz, ebyen m panse air cargo an, se li menm ki meyè opsyon. Dayè mwen menm pèsonèlman nan biznis pa egzanp, lè m ap fè biznis sou Chili, lè m ap teste yon pwodui sitou, m itilize air cargo. M voye yon kès, 2 kès nan pwodui an, m wè kòman sa ye. Si pwodui an m wè l vann, lè sa kounye an la m ka achte bokou plis volim, epi m lage l nan bato, ok, e LCL oubyen FCL, m lage l nan bato, eksetera, pou m voye l ale. Paske lè sa m konnen kounye an m vin kraze kou transpò a, e epi lè sa m ka gen plis chans kòmsi pou mwen byen pase nan pwodui sa, pou mwen ogmante maj de pwofi mwen. Ok, men, lè m ap teste yon pwodui, m pa gen pwoblèm tann yon 2 semèn, 10 a 15 jou, pwodui m rive, m dedwane l, m lage l nan depo Mercado full, li baton chokola. Donk, mwen te vle pale nou de sa yo, de pro and con, pou nou konnen diferan opsyon ki devan nou. Kounye an la, gen yon moun, gen moun ki ka di ma Air Cargo a kòman, se, ou ka kontakte nou, Air Cargo a nou ka ede w nan sans sa. Ok, e sou Chili, oubyen ou Etazini, Kanada, e menm Ayiti, ok. Men youn nan konpayi ke m ka konseye nou itilize, pa egzanp, se Amerijet. Pou Air Cargo a. Tcheke Amerijet. Ok? E m ba nou pou l la. E lòt opsyon ke ou ka fè tou, gen yon seri de bato rapid lan 3 semèn edmi, non, pa menm 3 semèn, 2 semèn edmi, machandiz lan rive Etazini, ann di 3 semèn, li pa menm rive 3 semèn, paske li pran anviwon 18 jou, 17 a 18 jou, ok, pou kontenè a rive Etazini. Epi kounye a la de Etazini, ou ka pran machandiz ou fè l ale Ayiti nan avyon, ok. E ou fè l ale Etazini nan bato epi ou fè l rive nan avyon. Gen opsyon sa a tou ke gen moun m konn wè ke yo itilize li. Ok, sa a, m panse ke li ka kraze yon seri de kou pou ou, ke si w ap voye yon pwodui pa egzanp pa DHL dirèkteman. Sitou moun k ap vann tenis. Se yon pwodui kòmsi ki pa peze men ki volimine. Paske gen yon bagay lan shipping ki rele pwa volimetrik, ki trè enpòtan. Anpil moun yo konnen pwa reyèl lan, yo peze l men konnen pwodui an nan, li pa fonksyone konsa. Fò yo gade pwa volimetrik lan, e sa k pi gwo an ke y ap itilize. Donk, pwodui tankou tenis, yo pa peze, men pwa volimetrik yo elve. Pa egzanp, ou gen dwa wè pwodui sa la, se 1 kilo li ye, men lè yo kalkile l, ou wè yo kalkile l 1,5 kilo, tandis lè w peze l 1 kilo li ye. Men yo kalkile 1,5 kilo, yo kalkile 1,6, 1,7 kilo. Pou ki rezon? Paske pwa volimetrik lan, lè yo pran longè, yo miltipliye pa lajè, yo miltipliye pa wotè, yo divize l pa 6000 si se air cargo, oubyen 5000 si se express, epi lè sa l vin ba w pwa volimetrik. Bon bèt m ap ba nou la a, se yon kou m fè avè nou la a, ok? Epi nou p ap peye m pou sa. Antouka, se James Nèg China, m ba nou bon bèt. Si nou renmen videyo a, klike sou ti pous lan ba nou love lan, ba nou flè a pandan nou ka pran sant li. Al gad lòt videyo m gen pou nou epi ret branche.